Fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk gen inivèsite, fòk gen André Michel, André Michel m di w sa deja. S on dechoukay ki pou fèt sou li, s on dechoukay pandan l ap bwè, pandan l sou, pandan l ap bwè nan gran makèt yo, pou blòdè bare l, pou yo di l konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann. Wayòm Bondye a pa sa. Kòm nou wè bab blanch nan figi m, mwen m ap gade nou tout la nèt, m ka papa nou, m tout bagay. Sa vle di w nou konn Ayiti mesye. Nou fèt nan lamizè mesye. Mwen m resalye nou ankò pou gwo travay sa n ap fè a. Nou sakrifye vi nou menm lè gen kout bal, nou toujou bay kisa k ap pase anndan planèt la. Sa vle di w Ayiti rive nan yon moman la mesye, fòk tout pitit peyi a, fòk nou met fon solidarite anndan peyi a pou nou etire Ariel Henry la tout kolonn sanzave l yo. Paske lè m te leve an Ayiti, m pa t jwenn yon Ayiti konsa. M te jwenn yon ti paradi m t ap viv la. Menm lè nou te nan grangou se vre, nou pa t byen manje se vre, nou pa t menm jan a Sendomeng, men nou te nan yon ti paradi. Paske a 2 gouden nou te konn bay medam yo, yo te konn achte, yo te konn fè biznis. Jounen jodi a, nèg yo mete yon grangou katastwòf apre 2004, pandan yo t ap diskite pou Jean Bertrand Aristide ale, yo te di se Aristide ki te kreye chimè, yo te di se Aristide ki enpeche magazen yo fonksyone anndan peyi a. Apre 2004, twazyèm vèsyon phtk a rele Preval, men kote yo lage nou. Yo ba nou kòb petwo pou n te devlope Ayiti, pou pitit nou te gen bon jan inivèsite, pou nou te mete lagrikilti kanpe, pou nou te mete medam nou yo an kòrèk. Jounen jodi a, kisa nèg yo blaze yon sosyete. Nèg yo fini a yon sosyete pandan yo di se chèf deta yo ye. N ap voye yon mesaj bay mond lan, n ap voye yon mesaj bay ameriken, n ap di ameriken nou konprann ki jwèt k ap jwe a. Nou tèlman konprann ki jwèt k ap jwe a, y ap atake pitit li yo nan ban dèyè a kote nan ki peyi sa, nou nan Ikrèn, li menm e po wouj yo ye, li te gentan debloke 2 milya de dola voye ale, li pa ka parèt, men l voye kòb yo anba anba. Men n ap di pisans ameriken an, nou menm ki Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Tokyo, Matisan, Kafou, Kafou Fèy, nou kite kay nou, nou kite biznis nou, tout bagay nou kraze anndan peyi a, nou pa ka achte, n ap mande pisans ameriken an sa k gen la. Poukisa l ap fè zak sa yo? Èske se paske n te bat fransè? Èske se paske n te tire chenn nan nan kou nou, nou te di blan fransè yo, dènye tan apokalips la rive? N ap di nèg yo nou konprann yo, nou kòrèk. Paske 2004 yo te vin pran Aristide la pou chèf chimè, yo te di depi Aristide ale p ap gen yon grenn chimè ankò nan peyi a. N ap di nèg yo sa k gen nan peyi a. E n ap di tout blòdè yo k anndan geto yo, zam ki nan men yo, m toujou di yo sa se pa yo k al achte l. Manman yo se esklav yo ye. Papa yo se esklav anndan komin nan geto yo. Kote nèg yo jwenn ak gwo galil modifye sa yo anndan peyi a? Chonje! Nan yon deklarasyon gran nèg yo te fè anndan peyi a, yo te di, y ap achte zam ba nou, y ap ba nou manje, y ap ba nou lajan pou nou ka fè yon katastwòf sou nasyon an pandan deseni sa yo. E n ap di nèg yo, dènye tan apokalips la, zam sa yo k anndan geto yo, yo mèt pridan, yo mèt trè pridan ak zam ki nan geto yo. Paske geto yo pa gen magazen, geto yo pa gen restoran, geto yo pa konn vwayaje. Gen manman pitit nou yo poko janm al menm al Sendomeng. N ap di nèg yo, zam sa yo, zam apokalips la, pandan yon syèk, 2 syèk pral bout, apre lesklavaj, nèg yo se ame yo ame nou. Pase pou nèg yo te ba nou ni inivèsite, lekòl klasik, mete Ayiti an fonksyon, an chantye! Nèg yo pran kòb Petro Caribe achte gwo machin, y achte bèl kay Sendomeng, yo bati bèl vila Santo Domingo, Ayiti menm ap kraze. Jèn gason sa yo k kanpe devan m nan yo pa nan inivèsite, yo pa fini etid yo alewè, yo kanpe a yon bwa mikwo nan men yo, anben kilè m ap gon doktè nan mitan yo? Kilè m ap gon doktè nan mitan jounalis sa yo la? Sa vle di w, yo mete nou nan yon kondisyon kote lè manman nou fin vann dlo, manman nou fin vann kafe, li fè nou fè sizyèm lekòl, se kite lekòl la vin kenbe radyo, vin kenbe yon bwa mikwo nan men nou pou nèg yo. E poutèt sa yo te di, yo gentan achte pi fò filozòf anndan peyi a. Depi nèg la kòmanse nan nivo katriyèm, senkyèm, li gentan gon patwon anndan peyi a. Se lè la nou pran. Depi nèg la fin rive nan nivo inivèsite, li gentan gon patwon k chèf li. Li doktè, li gon patwon. Li minis, li gon patwon. Li direktè jeneral, li gon patwon. Sa vle di w pèp mas defavorize yo, nou pa gon patwon. Nou gon nèg anlè a k rele Papa Bondje, li voye yon ti lòm ba nou la k rele Jean Bertrand Aristide. Se Jean Bertrand Aristide mwen pran 2 koudeta apre 4 syèk fin pase, Aristide vin la nan yon syèk, e men syèk sa kòmanse nèf, yo ba l 2 koudeta pou kisa? E pou ameriken di nou, kisa Aristide te vòlè? Si l te vòlè kabrit, si l te vòlè yon ti bèf pou li, si l te vòlè papa l, si l te plimen manman l li pa t peye. Sa vle di w n ap ti nèg yo, dènye tan, se Aristide ki konn ba nou manje. Se Aristide ki te montre n al travay nan bwat leta. Se Aristide ki montre nou met bon djim sou nou, paske se pantalon pyese nou te konn mete sou papa Dòk. N ap ti nèg yo. Sa yo fè nou an, yo tèlman antò, yo antò, menm papa Bondye konnen yo antò. Pisans lan, pisans lan ki te vin pran Aristide la, repete yon mo avan yè a, avan yè la, e mo sa, mo sa yo repete a l gen pou l fè layi l, layi n sou latè, paske non Aristide la, s on non reyèl, s on non espesyal, s on nèg k ap konstwi inivèsite, s on nèg k ap konstwi lopital, s on nèg k ap bay moun manje, s on nèg ki renmen bay moun travay, s on nèg ki pwòp, li ta renmen pou peyi a pwòp. Ti nèg yo. Nan sa peyi a ye la, ou panse se doktè Jean Bertrand Aristide ka retire nou? Sèl li menm. Ah monchè, ban m di w, ban m di w, te gen lame Dayiti. Lame Dayiti te tèlman fewòs, Makout yo te tèlman fewòs, Aristide mennen yon batay. Lontan menm yon ti fimen bòz w ap fimen yon bòz, makout kenbe w, li touye ni manman w ni papa w wi. Aristide kraze kleng nan. Lontan ou pa t ka fè jounalis non menm. E nan bra pou te rete. Depi w te fin filme m la, ou wè yo ta pral pran w lakay w a tout manman w touye w. Paske depi n ap pale yo mal, jounalis ki te filme m nan yo pral detwi w. On sèl bagay m ap di nou, libète a gentan kòmanse deja. Se nou k poko konprann li. Lè n a vin konprann libète Aristide la, lè sa n ap fè on sèl chemen, on sèl wout, on sèl devlopman. Paske depi lè Aristide ap antre, Aristide yon sèl lavalas p ap ka etire Ayiti nan sa l pral tonbe a. Nou ta renmen tout filozòf ki gen bon tèt, ki gen kapasite, al jwenn Aristide nan Taba pou n fòme rezo n ap fòme a, pou n etire Ayiti Men se menm diskou sa SDP t ap bay nan lari a nan li a 1 an. Men kounye a men yo divize André Michel vini. Ban m di w, tout moun sa yo 2004, yo te gen yon bagay nan men yo, fòk Aristide ale anba chal. Yo pa t parèt non. Yo pa t parèt men yo te la. Tout te nan 2004. Ou wè depi se yon nèg ki kite Lavalas, l al fòme yon ti klik, li rayi nou youn, li pa ta renmen pou Ayiti gen inivèsite, li ta renmen se Sendomeng pou y al konstwi gwo lopital, gwo makèt, gwo bagay, a madanm ni, a pitit li, ni menm pou yo kite Ayiti nan eta l ye a. N ap di nèg yo, nèg SDP sa yo, n ap di pèp la, kale je yo pou pi klè, depi n te tonbe nan dlo cho, lè n wè dlo frèt la, fò n pè l. Paske nèg yo, m sonje la, prezidan k mouri yo te rache a, yo pete je l la, nou menm nou pa t dakò pou l te mouri, nou te di fò l ale. Men nèg SDP sa yo, a tout ti klik la yo te dakò pou misye mouri, misye ta pral mete ti gout sou gaz la. Nèg ki mouri a, ti gout li ta pral met sou gaz la. SDP moute pou 1, li mete 49 goud. SDP avèk Jovenel, se ega pitit a manman. Sa vle di w, PHTK, prezidan PHTK fin mouri, SDP antre tèt li klip. Li di pèp egare, e nan doum kleren an m te di pou n te etire m, apre lè n fin etire m nan doum kleren an, lè m fin minis, lè m fin direktè, lè m fin majistra, m pral bay militan yo djòb, m pral detwi nou nèt, pa gen djòb pou militan, se kanpe dèyè barikad ou, menm lè w te gen dife kanpe la dèyè barikad la, menm lè w t ap mouri grangou, kanpe la dèyè barikad la. Epi tou w te gen yon diskou, nou pa nan fèt, nou pa nan fout fèt, pèp la pa nan fèt. Enben jounen jodi a pèp la nan fèt, anba sak diri k ap vann 750, ti galon lwil ap vann 350, e ti 3 magi fò w bay 50 goud pou li, jounen jodi a yo konfòtab. Yo konfòtab kote yo ye a, pandan mwen menm, madanm mwen ap pichkennen m pou yon ti mamit diri. Pandan mwen menm, lè m manyen madanm mwen, li di m tou grangou, pa manyen mwen. Sa vle di nèg y ap blaze nou nan geto, yo menm y ap kouche bèl timoun 12 an, 13 an, 14 an, e y ap bwè ti, y ap bwè yon ti bagay ki koute 15 dola, e gwòg. Mwen menm m bezwen asosi pou m bwè nan geto a, m pa ka jwenn. N ap di nèg yo, nèg geto mann mwen yo, nèg geto yo, nèg katye popilè yo, nèg Tousen Louvèti yo, nèg Desalin yo, zam ki nan men nou yo, Se pa pou n dechouke Lasalin sèlman, Bèlè, Tokyo, Solino, Matisan, Kafou, Kafou Fèy, paske moun sa yo pa t konn anyen nan kòb petwo a. Mesye! Ti mesye Desalin yo! Direksyon zam nan, zam apokalips la, e kote solèy ap leve a wi, ki te bay li, se la pou yo pran doulè Site Solèy a pran Lasalin, Tokyo, Solino, Matisan, fòk nèg yo pran doulè apokalips la, 666 la, la mak de la bèt. Fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk gen inivèsite, fòk gen André Michel, André Michel m di w sa deja, s on dechoukay ki pou fèt sou li, s on dechoukay pandan l ap bwè, pandan l sou, pandan l ap bwè nan gran makèt yo, pou blòdè bare l, pou yo di l konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann. Wayòm Bondye a pa sa.